Nan videyo sa, m pwal moutre w sèvi ansanm avè on nivo mangèl. Ou menm ki nan domèn konstriksyon an, ou sipoze konn tout detay kijan pou sèvi ansanm avè l. Ou menm tou ki pa nan domèn konstriksyon an, videyo sa li menm li pou ou menm, paske ou sipoze aprann lè w pral konstwi kay ou, ou sipoze konn bagay sa yo. Ankò, m pral moutre w tou kijan pou w ka chwazi on nivo lè w pral achte l, kijan pou w ka konnen èske nivo a li menm li bon, paske pafwa nou konn ap fè on travay, travay la ka gen kèk ti detay, pafwa se pa fòt nou, se fòt nivo a. Sa vle di kounye a m pral moutre w kijan pou w ka chwazi on bon nivo lè w pral achte l. Ou menm k ap poze blòk, ou menm k ap mete seramik, sa vle di depi se nan domèn konstriksyon w ye, ou sipoze aprann tout detay sa yo. M pral ba w li nan videyo sa. Depi w enterese, ann kòmanse! Premye detay ou sipoze konnen. M pral kòmanse ansanm avè nivo mangèl la. Premye detay ou sipoze konnen, lè w ap achte mangèl la, ou sipoze konfime ke mangèl la pa gen kenn ti tou. Sa vle di depi gen yon ti tou, nivo a pa bon. Dezyèmman, lè n ap mete dlo a, m pral moutre nou la. M pral moutre nou. Lè n ap mete dlo a sou li, ou sipoze konfime ke mangèl la pa gen kenn ti tou. Kenn ti tou. Ok. M pral moutre nou kounya. Nou plen. Nou pase dlo a. Ok, wè, lè n ap vide dlo a la, lè dlo a pase, nou sipoze kite dlo a fè yon ti woule. Nou sipoze, tankou egzanp, egzanp, pou nou ka wè ti boul m ap pale a. Tankou la, nou ka wè ti boul sa yo k ap kouri la. Nou wè ti boul yo, wi. Nou sipoze kite tout ti boul sa yo ale nèt. Pou dlo a ka woule, pou nivo mangèl la pa gen kenn ti boul anndan l. Lè nou fin konfime sa, nou kenbe pwent sa la, nou leve la. Nou leve la. Lè nou fin kenbe, lè nou fin plen mangèl la dlo, anvan nou sèvi ansanm avè l, nou sipoze konfime ke mangèl la pa gen kenn ti boul. Kenn ti boul. Nou deplase l, nou sipoze konfime ke l pa gen kenn ti boul. Paske depi i gon ti boul, yon ti boul, yon ti boul van yo, nivo a li menm, l ap gate nan men nou. Ou konprann? Twazyèm detay pou ka sèvi ansanm avè mangèl la, pi bon rezilta 100 pou 100. Tankou la, e nou ka wè, Nou ka wè nivo yo. Mwen mete nou la. Ok, wè, nou wè nivo yo la. Yo kòrèk. Kounye a kisa m pral fè? Si w bezwen, si se seramik w ap poze, ou si se blòk, si se w ap mete nivo kay la, Alezi, si lari a pi wo, kounye a ou bezwen mete teren an nan menm nivo a lari a, sinon si w bezwen ba teren an 10 santimèt anplis, kisa ou pral fè? Ou pral mete pwent sa nan nivo ki pi wo a. Sa vle di nan nivo ke ou vle a. Kounye a sa li menm, ou pral mete l nan nivo ki pi ba. Ou al avè sa nan nivo ou bezwen mete l la. Kounye a kisa ou pral fè? Ou pral mete plizyè punto. Sa vle di ou toujou gen yon makè, ou toujou mete plizyè punto yo pou ka konfime pou lè w mete fisèl la. Sa vle di pou tout teren an, sa vle di si se seramik, blòk, sa vle di wadèvè sa w ap fè nan konstriksyon an, pou tout ka gen yon sèl nivo. Ou konprann? Sa vle di se detay sa yo nou sipoze konnen. Youn nan premye detay yo nou sipoze konnen, lè n ap achte yon nivo, nou sipoze konfime ke nivo a li menm, li nan bon eta. Paske pafwa nou konn ap fè yon travay, travay la ka gen kèk ti panik, se pa fòt nou, menm jan m te di nou an, se ka koz nivo a. Sa ki fè, m pral moutre nou 2 teknik pou nou ka konfime kote n ap achte nivo a, èske li bon. Depi w wè teknik sa yo, m ban nou li, nou mete l, li pa bon, nivo a pa bon. Ann ale ansanm avèk premye teknik la. Premye teknik la, nou pral fè l, men kisa nou pral fè. Nou pral mete nivo a nan yon tab kote l pi a nivo. Avanse la pou wè. Pou mwen egzanp, m vin mete nivo a la. Jan nou ka wè, Jan nou ka wè ti dlo a la, ti dlo a nivo. Kisa m pral fè kounye a? Jis sa m ap fè. Jis, tankou ou wè bò sa, se bò ki anlè a, bò ki gen ti twa la. M ap jis chavire nivo a. Ay, depi m chavire nivo a, depi ti boul la pa rete nan menm nivo li te a, nivo sa li menm li pa bon. Sa vle di nivo sa, tou pa achte l ankò, pa fonksyone nan travay li ansanm avèk nivo sa. Dezyèm teknik la, pou nou ka konfime nivo a li menm li nan bon eta, li trè senp. Avanse la pou wè. Men kisa m pral fè. M toujou mete bò ki anlè a, bò orijinal la. M toujou mete l. M vin mete mangal la, m vin mete nivo a. M tcheke pri nan nivo 100 pou 100. Ap konfime talè la. Gade ti dlo a. Kisa m pral fè? Li trè senp. M pral pase yon ti tras. M pral pase yon ti tras. Lè m fin pase tras la, sa vle di bò sa, kounye a, m pral pase l nan bò anba. M pral mete l nan menm tras la. Ou konnen m te premye mete l, li te a nivo. Kounye a nou ka wè ti dlo a. Ti dlo a rete nan menm sant kote li te ye a. Sa vle di, sa vle konfime ke nivo a li menm, li nan bon eta. Sa ki fè nou sipoze pran nivo a konsa, paske pafwa nou k ap travay ansanm avèk nivo a, nivo a nou mete l nan bò sa. Yon egzanp wi. Pafwa tou, nou mete l nan bò sa. Sa vle di, pou nivo a pa ban nou kenn pwoblèm, nou sipoze konfime sa anvan nou achte nivo a. Depi w renmen deja videyo sa yo, fè m konnen anba kòmantè a. E ki lòt teknik ou ta anvi konnen pou m ka pote l pou ou nan yon lòt videyo? Ekri l pou mwen anba kòmantè a, m ap li kòmantè nou. E abone, bay like, e pataje l tou ba lòt moun pou yo ka aprann teknik sa yo nan konstriksyon. N ap wè yon lòt fwa. Mèsi.